Fanatik Venel TV, yon gwo bonswa pou nou tout. Kòman nou ye? Mwen rete kwè nou tout anfòm nan non Granmèt ki gen tout pouvwa. Depi nou tande vwa sa, nou konnen se Venel TV ki antre nan kay la, ki vin pote bon jan enfòmasyon pou nou. Ok. Alò, san nou pa pèdi tan, nou konnen gen yon bono 120 000 peso, gen anpil zanmi k ap rele m, ekri m, kòman yo kapab fè wè èske yo benefisye bono sa, ok. Alò, mwen menm mwen deside fè ti videyo sa pou mwen pataje ansanm avèk fanatik mwen yo pou yo kapab wè kòman pou yo kapab tcheke pou yo wè èske yo benefisye de bono sa oubyen èske yo pa benefisye l. Nou konnen se yon bono ki la, li pa pou tout moun. Ok? Se yon bono ki limite. Ok? Paske depi ou gen plis ke, depi Registro Social de Hogares yon moun plis ke 60 pousan ou p ap jwenn kòb sa. Ok? E gen yon gwoup moun tou k ap jwenn kòb sa otomatik. Men ki gwoup moun k ap jwenn kòb sa otomatik? Se moun ki gen timoun nan peyi an. Ok? Depi ou fè timoun nan peyi an, kòb sa w ap resevwa li otomatik. M rete kwè apati de 18 ou 21 mwa sa, y ap kòmanse depoze kòb pou moun ki a 60 pousan yo. Sa vle di depi jodi an, jodi an ki se vandredi 5 out, yo kòmanse bay kòb sa a yon gwoup de moun. Ok? Apre sa, moun ki a 60 pousan yo, y ap pral kòmanse ba moun sa yo kòb sa, m kwè apati de 18 out lan oubyen a 21 out lan. Ok? Ebyen, m ap mande w si w poko abòne avèk chanèl sa, aktive ti klòch la, mete l nan tout pou w ka jwenn tout notifikasyon, paske n gen anpil videyo n ap vin pote pou ou lòt semèn nan, ok? N ap swete w, n ap di w pa rate, pataje videyo an, di zanmi w abòne, epi like pou nou silteplè. Ok? Ebyen, an nou pati ansanm, w ap prale sou Chrome oubyen sou Google, yonn nan yo la, epi w ap pral make Bono Invierno, ok. Bon, si w ap gade, men l moute anlè a la. Ban mwen ankadre l pou nou an, men ni. Si l pa moute nan ba de rechèch ou an konsa, w ap ekri li konsa, ok. Pa gen pwoblèm. An nou kontinye. M ap klike sou li. Ok. Pandan m klike sou li, li ban m plizyè paj, bagay jounal, w ap wè kote l ban m plizyè bagay. Men gen yon link espesyal pou klike sou li. Ebyen, n ap pran sa, n ap pran premye an. Nou wè drapo peyi an ki sou li. W ap vin klike sou link sa la. Ok. E si w ap moute, w ap wè l gen plizyè ti drapo konsa, men se sou sa w ap premye klike. W ap wè l make artículo, 2 pwen, ok. Epi, atención, desde hoy empieza el pago de bono invierno. Pa gen pwoblèm. W ap klike sou li, l ap pral vin ba w yon lòt paj. Ok. Lè w klike sou li la, l ap vin ba w yon lòt paj. Ok, l ba w yon lòt paj. Ebyen, w ap vin klike nan premye link ou wè la. Èske w wè link lan? Ou wè yo pase yon ti trè anba li. Men ni, gad, swiv ansanm avè m byen. W ap pral klike sou li, epi l ap ba w yon lòt paj ankò. Ok? Pa gen pwoblèm. Ok? Kounye a la, m ap klike sou li. Ok? La m klike sou li, ou wè li di m consulta. Si w ap vin gade la avè m, la, ou wè l di m consulta. W ap klike sou sa, sou consulta. Èske w wè? Men li la, w ap vin klike sou consulta. Gen moun ki renmen li, si w ap li ti kare sa avè m anlè a, gade w wè sa l di. Yo di consulta aquí si recibirás el bono Chile Apoya de invierno. Ok? Yo di w konsilte anba a la nan ti bagay wouj sa pou wè si w resevwa bono Chile Apoya de ivè a. Ok? Pa gen pwoblèm. Ebyen, ann ale. E n ap konsilte. Ok, n ap klike. Ok. Ou wè la, li ban m yon lòt paj. Ok, si w ap li avè m, ou wè l di IPS Chile Atiende. Alò, IPS lan se kisa l ye? Nou konnen, jan m te di nou talè an, tout moun ki gen timoun nan peyi an, y ap resevwa kòb sa la otomatikman e san yo pa bezwen postile nan okenn bagay, ok? W ap resevwa kòb sa nòmal. Ok? Ebyen, ann al avè m pou nou wè e nan konbyen bagay nou prale. Ok? Nan kisa yo mande pou nou fè. Ebyen, ann monte la pou nou wè. Ok? Ou wè la yo mande w, premyeman, yo mande w RUT. M panse tout moun ki te Chili genyen RUT. M panse w konn sa yo rele RUT la. 1, w ap mete RUT. Dezyèmman, w ap pral mete jou fèt lan. Ok, 2, w ap pral mete jou, si se 5, si se 10, si se 20, m pa konnen. Twazyèm, w ap pral mete mwa. Èske se janvye, uityèm mwa, nevyèm mwa, dizyèm mwa, m pa konnen. Katriyèm nan, w ap pral mete ane. Ok, ane. Pa gen pwoblèm. La w ap mete yo. Ok? Ebyen, pandan w fin mete yo la, epi w ap pral klike la. Ok? W ap pral klike la. W ap klike nan consultar pou wè èske ou benefisye kòb la. Ebyen, lè w klike la, w ap wè yon lòt paj ki monte. Ok? W ap wè yon lòt paj ki monte. Y ap di w èske wi ou benefisye kòb la. Èske nou la avè m? Y ap di w ke w benefisye li. Ebyen, san nou pa pèdi tan, ann ale, m ap pral met done moun sa a. M ap pral met done yo, epi pou nou kapab wè pi byen. Èske moun sa a li benefisye li? Ok, ebyen, ann ale avè m. N a pral mete RUT moun nan pou n ale ansanm. Ok. N a pral met RUT moun nan. Ok. Epi nou pral met jou l fèt lan. Epi nou pral mete mwa. Epi n ap mete ane. Ok. N ap mete ane. M a pral bouche non yo, m a al bouche dat lan pou n pa bezwen wè l, ok, dat pèsonèl moun nan. Epi nou klike nan consultar. Ok, m te montre nou consultar la deja kote l ye, men ni, lè w fin mete tout bagay sa yo, epi w fè consultar. Ok, ou wè la, moun nan benefisye li. Èske w wè? Moun nan, yo di w usted, si w byen gade avè m la, usted, ok, es beneficiario bono apoyo de invierno. Ok, pa gen pwoblèm, sa vle di moun sa, li resevwa 120 mil. Ebyen, ann gade, ann fè yon ti gade pi ba pou nou wè konbyen l resevwa. Ok, w ap wè moun sa, li resevwa 240 mil peso. Ok, men ni, m gade l pou ou. Sa vle di, si ou gen plis moun nan fanmi w, w ap resevwa plis. Kòm etan se manman an ak pitit lan, li resevwa 240 mil. Alò, gon erè wi, moun ki chèf hogar lan, se li a timoun nan k ap resevwa kòb sa. Èske nou tande byen? Ok, sa vle di si gen 3 moun, manman, papa, pitit, ebyen, moun k ap resevwa ti kòb pou bebe a, sou non l lan, se moun sa k ap resevwa l. Sa vle di moun sa m kwè se yo 3, men se yo 2 yo bay kòb la, se timoun nan avèk manman an. Sa vle di papa a pa ladan. Èske nou la avè m? Ebyen sa se 240 moun nan resevwa. La, ou wè ti pati sa k di ver detalle. Si w bezwen wè detay, w ap wè ki jou y ap depoze kòb lan pou ou, w ap klike la. Alò m pa vle klike anndan la, se paske l genyen done moun nan. Ok, anndan la, m pa vle klike la, w ap wè tout done timoun nan, manman, tout papa. M pa fokis la, ok. Pa gen pwoblèm, m panse ke li enpòtan pou m te fè ti videyo sa, pou m te pataje ansanm avèk nou. Apre sa, anba a la, se si w bezwen fè yon reklam, si ou gen timoun, ou pa jwenn kòb la, ou ka ekri yo la. Ok? Ou ka ekri yo la. Èske nou la avè m? Apre sa, dezyèm sa k anba a, dezyèm ti kare sa k anba a, sa se si w gen yon lòt RUT, ou kapab konsilte pou wè. Ok? Si w gen yon lòt RUT, ou kapab konsilte pou wè èske yo depoze, èske moun nan benefisye kòb la. Alò, se te yon plezi, m te kontan fè ti videyo sa pou m te esplike nou byen. M ap mande nou abòne ak chanèl lan, pataje videyo an pou chak grenn moun kapab wè li. pou yo kapab gen yon ide de sa, pou yo kapab wè èske yo menm y ap benefisye kòb sa la san okenn pwoblèm. Se te yon plezi, m swete nou pase bòn nwit, ke Bondye beni nou, akonpanye nou. Se te zanmi w Venel TV. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Se papa Bondye kontan.